Byenveni sou chanèl pa w la. Jodi a nou pote enfòmasyon pou ou sou kesyon viza Giyàn Anglè. Èske se vre Giyàn Anglè mande viza pou yon Ayisyen antre ladan l? E n ap tou fè yon ti kout pye sou kesyon viza Ekwatè pou ou menm k ap mande èske ou kapab jwenn viza Ekwatè pou ou kapab antre nan peyi sa a. Zanmi m se bon jan enfòmasyon sa yo nou vin pataje avèk ou sou videyo sa a. Ou menm ki te an dout, rete sou videyo a pou w kapab konnen kòman sa ye. Pou ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, n ap oblije pran yon ti poz pou w kapab mete men w sou bouton abòne a pou n kapab fè travay la ansanm. Madam e mesye bonjou e bonswa kòman ou ye pa bliye ou sou paj lòm enfo a ki se James Pablo jodi a nou santi n kontan paske Bondye ban nou opòtinite pou nou ansanm nan videyo sa jodi a nou pote yon trè move nouvèl pou ou nou konnen kè w pap kontan men enfòmasyon sa li enpòtan pou m konfime l ansanm avèk nou. Kisa l ye? Nou konnen peyi Giyàn Anglè nan moman n ap pale la a, se sèl peyi ki te asèpte yon Ayisyen antre san viza. Jounen jodi a li fè konnen Ayisyen p ap ka antre san viza ankò. Se yon move nouvèl, nou konnen anpil konpatriyòt nou yo ki ta bezwen ale Chili, vini Brezil, oubyen ki ta vle eseye antre Meksik pou ale Etazini, ebyen nan moman n ap pale la a, yo te vrèman ap tranzite nan peyi Giyàn Anglè malgre bagay la pa t dous, men yo te toujou ap fè efò pou yo vini. Nan semèn sa a menm gen yon vòl ki sot fèt, genyen 60 moun ki t ap eseye antre. Nan vòl sila yo arive depòte anviwon 21 moun. Daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou, moun sa yo yo depòte a, prèske pa gen yon vrèman rezon ki koz yo depòte yo. Men ou konnen chak fwa w ap vwayaje, depi peyi a li menm li vle depòte kèlke moun oubyen voye w retounen, li toujou chèche yon kritè pou l kapab voye w tounen. Pafwa se pa ajans yo ki mal aranje vwayaj la, men pafwa li yo konn poze nou kèk kesyon nou pa ka arive reponn, ebyen yo menm k ap jwe yon politik sal ansanm avèk pèp ayisyen oubyen konpatriyòt nou yo, ebyen yo oblije ap depòte nou, ap voye nou tounen san yo pa santi okenn doulè. Aprè vòl sa li menm li te arive fèt yo te voye moun sa yo retounen, ebyen Yè pou vini jodi a, gen yon nòt ki soti ofisyèlman, yon sitwayen ayisyen p ap gen dwa pou l antre nan peyi Giyàn Anglè san viza. Enfòmasyon sa li konfime ou menm ki t ap panse pou antre Giyàn Anglè, zanmi m pran yon ti pasyans. Poze sanw, ou pa menm bezwen kòmanse envesti, ou kapab toujou genyen kòb ou yon kote, imedyatman gen yon lòt enfòmasyon map toujou pwè poum vin pataje avèk ou. Nou gen peyi Ayiti yo fè nou konnen ki fè pati caricom, yo ban nou yon paspò koulya ki se paspò caricom. Kisa paspò sa ap itil nou pandansetan nou genyen sèl peyi Giyàn Anglè ki te asèpte nou antre lakay li jounen jodi a yo pa asèpte. Nou konnen lè yon peyi asèpte pou antre lakay li daprè akò ki siyen an se kòm touris ou prale pou retounen men sa pa vle di li ba ou aksè pou antre nan peyi a pou fè sa ou vle. Se sèlman peyi Giyàn Anglè nan Amerik di Sid la ki te asèpte pou yon Ayisyen tranzite san viza. Malgre Sirinam te konn asèpte bagay konsa, men sa fè de tan li vin mande yon viza elektwonik. Ou menm ki ta bezwen vwayaje pou antre nan youn nan peyi sa yo nan moman n ap pale la a, ebyen Giyàn Anglè mande viza pou chak Ayisyen ki vle pran desizyon pou vwayaje, ebyen yo ta sipoze genyen viza. Mwen konnen enfòmasyon sa a l ap choke anpil moun, men byen petèt l ap ede anpil moun tou paske chak Ayisyen ki vwayaje Giyàn Anglè nan moman an yo voye yo retounen, Ayisyen sa a sanse pèdi plis ke 2500 dola ameriken. Ebyen zanmi m enfòmasyon sa a reyèlman li vrèman konfime. Pou ou menm k ap mande èske yon moun kapab antre Sirinam nan moman n ap pale la a. Nou konnen Sirinam li menm ki te soti yon nòt ofisyèlman de vòl chatè yo ki te gen pou òganize Sirinam avèk Repiblik Dominiken, vòl sa yo, yo poko gen yon dat. Byen pètèt pandan w ap gade videyo sa a, yon dat kapab sòti pou w konnen men ki jou k ap genyen vòl pou Sirinam. A nenpòt kèl moman ou kapab tande yon nouvo dat sou kesyon vòl Sirinam Sendomeng. Si toutfwa ou toujou gen yon moun krediblite k ap ede w aranje vòl sa yo, toujou rete an kontak avèk li. Men nan moman an mwen toujou di nou sa, penga nou vwayaje avèk yon moun nou pa fè konfyans. Yon moun nou konnen si kòb nou rive nan men moun sa a, kòb la li menm li kapab retounen a nou menm. Pou ou menm k ap mande m kòman viza Ekwatè yo, èske se vre, èske Ekwatè deja ap delibere viza, zanmi m se poko fasil, men daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen gen anpil moun k ap fè pwosesis pou viza sa a. Mwen menm m ap chèche enfòmasyon sa yo byen pou m pote pou ou. Byen pètèt, si tout fwa, viza Ekwatè a li menm, li pa difisil, l ap pli fasil pou on Ayisyen antre Ekwatè ke Giyàn Anglè nan kondisyon ke moun yo ap retounen chak fwa yon vwayaj fèt. Mwen konnen enfòmasyon sa a p ap fè pèsòn moun byen, paske nou konnen nan Amerik di Sid la, nou genyen Chili ki gen anpil Ayisyen k ap viv ladan l, Brezil ki genyen anpil Ayisyen k ap viv ladan l, yo gen pitit yo, yo gen fanmi yo, yo ta vle antre, yo pa kapab jwenn opòtinite pou yo antre l, malgre Brezil li menm li gen anbasad li ki Ayiti ki toujou ap bay viza, men ki pa osi fasil pou genyen yon viza Brezil sou paspò ou. Nou konnen sitiyasyon an pa vrèman bon pou pèsòn moun ki ta vle antre nan peyi Brezil oubyen Chili nan moman an. Men zanmi m fè anpil atansyon pou ti kòb ke ou fè a li menm ou pa gaspiye l an ven. E lòt bagay n ap di sou kesyon moun k ap kite peyi Brezil avèk peyi Chili pou ale Meksik. Nou pote yon konsèy ki vrèman enpòtan pou ou. E si tout fwa ou menm ou gen yon fanmiy ou k ap pran wout la ki deja Brezil oubyen Chili, pataje videyo avè l. Zanmi m, si tout fwa ou Brezil oubyen Chili, oubyen kèlkeseswa peyi ou ta ye nan Amerik di Sid la ou vle pran chimen Meksik. Si tout fwa rezidans ou fini, mwen ankonseye ou tanpri, renouvle rezidans lan. Byen petèt ou gen dwa pa gen tan pran l, men ou kapab kite yon moun dèyè pou pran l pou ou. Si tout fwa ou pa ta konnen ki pwosesis pou fè pou yon moun dèyè pran rezidans sa a pou ou, men sa w ap fè. W ap fin kouche rezidans lan, sitou ou menm k ap viv Brezil la. Depi w fin kouche rezidans lan, epi ou prale nan katolyo, fè yon deklarasyon, epi y ap mete so sou deklarasyon sa a pou ou, fè konnen, Tanke pou pran wout Meksik la, san ou pa genyen papye. Mwen konnen anpil moun Chili kapab gen difikilte paske gen anpil nan yo se pou pyès y ap kite Chili. Men ou menm k ap viv Brezil, pyès pa fòseman difisil pou fè. Pa kouri di mwen prale ka tonton Sam mwen p ap fè rezidans. Zanmi m ou pa janm konnen kòman demen ap vini. Lè w rive Ayiti, pawòl ou te pale lè w t ap pran chemen pou w ale Meksik la, se pa li menm ou pral di lè w rive Ayiti. Nou pa ta swete pou w pa rive kote w prale a, men nou jis pote yon konsèy pou ou, si tout fwa sa ta rive ou gen rezidans Brezil la nan men w oubyen Chili nan men w, pou pa ta kite se neglijans ki pou fè ou pa ka jwenn yon opòtinite pou retounen. Paske nou konnen peyi sa yo vin pa gou nan bouch yon grenn Ayisyen nan moman n ap pale la a, si tout fwa sa ta vire nan sans okontrè, ebyen ou menm w ap ka tounen, e byen petèt ou ka tounen eseye ale kote w ta prale ankò, paske nou konnen gen anpil Ayisyen ki gen rezidans yo ki ekspire, yo pa eseye renouvle yo akoz y ap deplase pou y ale yon lòt kote. Zanmi m penga w janm kite erè sa a rive w. Si tout fwa se sèl rezidans Brezil la ou te genyen, ou ale, ou pèdi rezidans sa ou devèn pou ou, yo ta voye w Ayiti. Ebyen zanmi m franchman m kapab di w l ap difisil pou genyen yon bon souri apre ou fin rive Ayiti. Men depi ou gen rezidans yon peyi nan men w, li toujou rete kòm yon espwa si toutfwa kat ta mare 3, w ap gentan konnen kisa pou fè. Mwen pa gen okenn pouvwa ni dwa pou m ba w okenn obligasyon pou fè sa m di la. Men, devwa m se pou m ba ou yon konsèy sou kesyon sa. Nou genyen plizyè konpatriyòt ayisyen ki depòte de kote de Meksik. Ebyen, si yo genyen rezidans Brezil la nan men yo, m p ap ba ou manti, yo gen dwa jwenn opòtinite pou yo tounen ankò. Sitou jan ke n ap gade la a, paske peyi sa yo menm yo konnen se pa vizite nou vin vizite. Se pase n ap pase. Ebyen zanmi m, ou menm k ap tann yon vwayaj pou Giyàn nan moman an, bagay yo poko fasil. Nou poko gen tout enfòmasyon èske viza sa a yo di fòk ou gen nan li pwè? Paske se yon nòt ki apèn sòti. Ou menm ki sou videyo a, tanpri, si ou poko mete men w sou bouton abòne a, fè l koulya, jis pou pa rate okenn enfòmasyon nou gen pou n pataje sou tout pwen ki enpòtan ki pral sèvi w e k ap ede w. Nou espere ke videyo sa te retire kèk dout pou ou sou kesyon sa yo. Zanmi m, ou te sou paj Lòm Enfo a, zanmi pa w la. Ansanm ansanm nou se youn, ansanm ansanm nou pi fò, e ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte, trè byento pou yon lòt videyo.